Mesdames et messieurs la famille, gwo bonjou, bonswa pou nou tout, depandamman de ki kote ki lè nou pral gade, nou pral tande videyo sa. Non pa m se Wendy Phel, pitit Bondye a, se avèk anpil plezi, anpil lanmou kòm dabitid, mwen kontan retwouve m nan mikwo a la, mwen pote yon lòt videyo denfòmasyon pou nou. Jodi a se dimanch, demen se lendi, byen ke wikenn nan deja fini, men il n'est jamais trop tard pour bien faire, nou konnen sa pi byen pase m. M ap swete nou pou nou byen dòmi aswè a, pou nou leve demen maten an trè bòn sante, epi jisteman pou Bondye kapab fè n pase yon trè trè bòn semèn denfòmasyon sou Unison. Medam e mesye, nan videyo sa nou pral wè plizyè dosye. Nou pral pale w de Claudy Gassant. Claudy Gassant se pa yon enkoni, hein? Claudy Gassant pa yon enkoni pou ou k ap gade m la, pa vre? Hein? Sitwayen sa k sou ekran an, ou konn tande pale de misye? Misye, li mouri. Se pa yon nèg kòmsi ki t ap soufri avèk yon maladi de longue date epi, bon, finalman, li mouri. Non, se pa yon nèg konsa. Claudy Gassant te nan peyi Dayiti pandan semèn ki sot pase la. Epi, li fenk retounen an Repiblik Dominikèn, paske aparamman depi yon sèten tan, misye se an Repiblik Dominikèn ke l ap viv. Epi yè, misye mouri nan yon sikonstans ki un peu drôle. Misye mouri nan yon sikonstans ki un peu drôle. E pour le moment, lapolis an Repiblik Dominikèn, medam e mesye, arete plizyè moun, pami yo madanm Claudy Gassant. Ok, yo arete madanm nan epi yo arete 3 lòt moun ki te nan espas la. Rapid vit, fòk nou di w, genyen yon sòt de konparezon ki ap fèt sou rezo sosyal antre sa k pase an Repiblik Dominikèn avèk oubyen aprè lanmò Claudy Gassant avèk sa k pase nan peyi Dayiti oubyen avèk sa k ap pase nan peyi Dayiti aktyèlman la aprè lanmò Jovenel Moïse la. Konparezon an li fèt, men moun ke yo vize, moun ke moun sa yo k ap fè konparezon an vize, se Martine Moïse. Piske lapolis an Repiblik Dominikèn arete madan Claudy Gassant. Anpil nèg, menm nèg sa yo ki te toujou ap voye monte kont Martine Moïse, sou dosye Mèt Dorval notamman, enben menm nèg sa yo lage sou rezo sosyal yo la, yo mande anraje, y ap fè konparezon, y ap di men moun k ap travay, men peyi k ap travay, lapolis dominikèn arete madan Claudy Gassant, epi nan peyi Dayiti, Martine Moïse, madan Jovenel Moïse, li rete la, l ap kalbende, pa gen moun ki janm mande l ki mò ki te touye lanperè. Bon, se sa yo di, men la nan emisyon sa nou pral fè yon ti pale, piske m pa kwè, m pa kwè ke se menm bagay. Byen avan ke m antre dan lè detay, m konnen nou ase entèlijan, pa vre? M ta renmen w ede m fè emisyon sa a. M ap poze w kesyon sa a epi reponn nan kòmantè. Èske daprè ou menm, sa k rive Mati, e sa k rive Claudy Gassant avèk sa k rive Jovenel Moïse la se menm bagay? M pral eksplike nou. Claudy Gassant, li mouri anba kout kouto. Madanm ni fè otorite yo nan Sendomeng konnen ke misye te gen kowonaviris, misye te an difikilte, li te vin depresif, epi li rale kouto, li koupe kou l, donk li touye tèt li. Se sa madanm nan di. Men otorite yo nan peyi Sendomeng, rapid vit, yo di, a la, lè n antre nan espas la, lè n kòmanse rasanble yon seri de eleman, nou wè vèsyon madanm nan pwobableman pa sa k reyalite a. Epi, pou rezon sa, yo arete madanm nan avèk 3 lòt moun ki nan espas la. Sa, se le ka de Claudy Gassant. Le ka de Jovenel Moïse. Jovenel Moïse, un président de la République ki gen anpil enmi anfas li, ki te toujou ap resevwa yon seri de menas nan radyo, un peu partout, gen tantativ ki fèt pou yo ba l koudeta an fevriye ki sot pase la. Misye ap dòmi lakay li avèk madanm ni nan lannwit 6 pou rive 7 jiyè. Yon gwoup mèsenè soti nan peyi Kolonbi, peye. par des Haïtiens. E nèg yo te prepare sa yo ta pral fè a. Yo antre lakay mesye a, kote madanm ni avèk li ap dòmi. Yo anvayi l anba kout bal. Madanm nan, li blese. E Bondye pwobableman ki sove l. Jodi a, li oblije ap pran swen lopital, li oblije ap pran swen ke kal nesesite. Ok. Se vre ke de mesye yo mouri. Claudy Gassant mouri, Jovenel Moïse mouri, de madanm yo rete. Men èske le cas de Martine Moïse se menm bagay avèk ka madan Claudy Gassant ki se Saradine Gassant? Prezante nou fè yo, nou menm, m konnen se moun entèlijan nou ye, nan kòmantè yo la, m ta renmen nou di m, èske se menm bagay? Dezyèm kesyon m vle poze nou, m ap eseye fè emisyon ansanm avèk nou jodi a, mwen ta renmen nou ede m fè diferans antre yon temwen avèk yon sispèk. Paske m wè gon seri de nèg nan peyi Dayiti, piske yo gen gwo non, yo gwo avoka, la m ka pale de Samuel Madistin, yon seri de lòt moun, yo di nenpòt kwa a la radyo pou kapab defann enterè yo. Yo konfonn temwen e sispèk. Mwen m ta renmen ou kòmanse ede m konprann. Di m kisa ou panse, daprè ou menm, kisa ki diferansye yon temwen ak yon sispèk? Nou pa bezwen okipe nou, m poze nou kesyon an, men avan emisyon an fin la, m ap ede nou reponn li, piske pa bliye inison nou an, se konsa ke l ye, n ap fòme, n ap enfòme. Ok? Epi lòt dosye ki gen nan aktyalite a, se Premye Minis Ariel Henry, misye ki ap avanse, misye di ke li pa gen lide pou l abandone pwojè referandòm ke Jovenel Moïse li menm li t ap vann nan, li t ap eseye fè a. Misye di l ap avanse e se pou rezon sa ki fè pandan semèn nan la li rankontre avèk manm ki fè pati de komite sa ki t ap redije nouvèl konstitisyon. N ap vin pale de sa yon ti moman. Gen prezidan Konsèy Elektoral Pwovizwa a, li menm tou ki pale. Li pale e li anonse ofisyèlman ke peryòd danrejistreman pati politik yo, anben, li fini e donk yo p ap resevwa pati politik k ap vin enskri ankò. Selon sa l fè konnen, gen anviwon, bon, gen plis pase 110 pati politik ki enskri lèzami. Bon, mentenan, èske se pati politik tout bon? Nou pa konnen, men n pral fè w wè sa toutalè. Men byen avan, kite m pran kèlke segond sèlman pou m kapab remèsye w, pou m kapab di w mèsi enfiniman paske ou la ansanm avèk nou. Si w poko abòne avèk Unison nou, ban n love la kounye a. Ban n love la, ou konn kòman pou w fè l. Abòne w avèk Unison nou, chèn YouTube nou an. Si se sou Facebook w ap tande nou, sou tout lòt platfòm yo, monte sou YouTube, klike, chache Unison nou, epi w ap jwenn nou, w ap abòne avèk nou, kòmsa, lè nou pibliye nouvèl nou yo a la minit, w ap jwenn yo. Mèsi, mèsi enfiniman. Avan ke n retounen sou dosye Claudy Gassant, nou pral pale de Madan Claudy Gassant, nou pral pale de Martine Moïse. Kite m fè n tande prezidant Konsèy Elektoral Pwovizwa, Madam Guilainde Mesadieu, ki t ap pale avèk jounalis. Li anonse ofisyèlman gen plis pase 110 pati politik ki enskri e gen anpil bagay k ap fèt la o nivo di Konsèy Elektoral Pwovizwa. Ann tande Guilainde Mesadieu, n ap retounen toutalè. Kesyon enskripsyon pati politik yo fè pati de kalandriye elektoral lan ki te echelone sou anviwon 3 semèn. Nan premye semèn nou te bay lan, nou te toujou kite yon maj de manèv pou pèmèt ke nou pwolonje dat lan. Men vin rive ke te genyen pwoblèm ke nou tout konnen, asasina prezidan, ki te vin fè ke nou te oblije repòte dat la yon lòt fwa ankò. Men nan repòte dat la yon lòt fwa ankò, se si ke gen moun ki poko prè, gen moun ki prè tou, paske aktyèlman la a nou genyen anviwon 113 pati ki enskri. Donk, gen yon bon nonb, menm lè kantite pati politik ki genyen yo, yo trè elve, men pou nou menm, jodi an, nou kapab di nou a 113 pati. Sa pou m di ki enpòtan, Kòm sa pa depann totalman de mwen menm sèlman pou m di m ap kanpe oubyen m ap kontinye, vi ke konsèy elektoral la kapab deside dans son entier ke yo di y ap bay yon pwolongasyon, men pou mwen menm, pou nou menm, jodi an jiska minui, se dèle ke nou bay pou pèmèt ke pati yo enskri, e nou a 113, e nou kwè genyen k ap enskri la. M panse avan jounen an fini, n ap fè yon nòt pou nou bay yon bilan pasyèl de kantite moun ki deja enskri jiska avan minui. 26 lan, youn nan grenn pwoblèm ki genyen, se ke nou deja pèdi anviwon 2 semèn pa rapò avèk asasina prezidan ki pèmèt ke kalandriye nou te yon ti jan kanpe. Men tout menm, n ap swiv kalandriye a la lèt, paske se te yon kalandriye ki te deja trè, trè, trè kwense pa rapò a diferan aktivite ke nou genyen. Men sa k sèten ke nou pa kanpe. Tout aktivite nou ap kontinye. Si sa vin rive pou nou ajiste dat lan, sa ka rive nou ajiste l, men sa pa pral gen gwo repèkisyon sou kalandriye a reyèlman vre, paske n ap teni kont de 2 semèn ke nou pèdi yo pou nou wè kòman nou menm nou kapab ajiste l. Men pou le moman, nou fokis vè 26 lan, tout en essayant de compresser le calendrier que nous sommes en train de. Nou pa resevwa kèlke materyèl pou eleksyon, non. Nou te deja resevwa tout materyèl pou referandòm yo. Tout materyèl. Menm kan ke referandòm nan li pa rive fèt nan dat ke nou te prevwa l lan, men tout materyèl yo deja disponib. E sa pou nou di w ki sèten, menm lè tout moun ap di sa yo ap di, men fò nou konnen ke lalwa rete lalwa. Nou menm nou gen yon arete ki nome nou, ki ba nou yon manda. Sa yo di n ap fè an, se sou li nou ret fokis. Nou pa konnen pou lòt moun, si yo gen de lòt bagay ke yo menm yo wè, ki pa depann de nou. Nou menm nou gen yon, paske jodi an la, si m ta di ke m p ap fè referandòm, sa vle di m an kontradiksyon a sa k nan men m nan, ki mete m la, ki di mwen gen pou m fè referandòm, mwen gen pou m fè eleksyon. Sa pa depann de mwen, kèlkonk chanjman ki kapab rive, sa pa depann de mwen, mwen menm mwen ret fokis sou sa ki nan men m nan kòm manda, kòm misyon ke yo ba nou, nou menm nan nivo konsèy elektoral la. Lè m di tout bagay te prè pou referandòm nan, sa vle di tout sant de vòt yo te prè. Tout sant de vòt yo te prè. Men jounen jodi an, vi ke li pa fèt nan tan ke l te prevwa, sa vle di nou genyen petèt de nouvo sant ke nou kapab vin ajoute pa rapò ke rejis lan li relouvri, ke n ap genyen nouvo moun ki enskri, ke nou fè repatisyon sou yo, sa kapab rive genyen de nouvo. Men pou le moman, tout sant nou te genyen yo, yo kenbe. E aktyèlman la, n ap fè evalyasyon nan nivo sekiritè, ke nou gen patnè entènasyonal la ki ap ba nou sipò pou pèmèt ke nou menm, nou, mis à part de apò ke lapolis nasyonal te bay nan pèmèt ke nou idantifye sant lan, men nou gen de patnè entènasyono ki akonpanye lapolis nasyonal k ap eseye reevalye pou pèmèt ke si yo gen de lòt sijesyon, si yo gen de lòt rekòmandasyon, ke yo kapab fè nou. Men pou le moman, nou menm, nou te deja oke avèk sant de vòt yo. Nou rankontre premye minis lan. Bon, de tout fason, se yon rankont kòm tout lòt rankont konn abitye fèt. Paske depi nou nan konsèy lan, depi yon premye minis li vle rankontre nou, genyen k vizite CEP, genyen tou nou rankontre. Nou fè yon rankont kòm tout lòt rankont e nou menm nou di klè, nou fè yon bilan de sa nou fè deja. De ansanm daktivite ke nou reyalize pandan nou rive nan konsèy lan, nou prezante yo defi ke nou menm nou fè fas, epi nou di yo ke nou menm n ap pouswiv avèk aktivite ke nou menm nou te prevwa. Sa vle di, sa Premye Minis Ariel ap fè, li pa angaje m, paske mwen menm m ap swiv sa mwen menm mwen gen pou m swiv kòm konseye elektoral ki gen yon manda pou fè eleksyon e referandòm. Medam e mesye, nou t ap tande prezidant konsèy elektoral la, Guilaine Mesadieu, ki t ap pale. Li t ap eksplike kisa ki fèt o nivo di konsèy elektoral pou eleksyon kapab òganize nan peyi Dayiti. Brèf, nou espere ke eleksyon ap rive fèt nan peyi a trè rapidman, paske mwen menm, kontrèman avèk yon seri de moun ki p ap fè lòt bagay, e kraze peyi pou kapab pran pouvwa, pou kapab al fè lajan, piske se sa ki ap ba yo posiblite fè kòb. Mwen menm s on Ayisyen, mwen menm s on nèg ki kwè ke se stabilite k ap. pèmèt nou rezoud yon pwoblèm, yon seri de pwoblèm nan peyi a. E lè m ap gade reyalite peyi a la, tout enstitisyon kraze, m pa wè kouman yon nèg di m ou pral remete enstitisyon sou pye alòske ou di ou pa vle fè eleksyon. Alòske, hein, eleksyon pou remonte enstitisyon yo, se yon preyalab ke l ye. San preyalab sa, anyen pa ka fèt. Pa egzanp, lajistis kraze, la Cour de cassation pa egziste, CSPJ pa egziste, etsetera. Men Bondye, pou kapab remonte enstitisyon sa, fò eleksyon fèt pou gen yon palman ki fonksyonèl. Jodi a, nou gen yon bann direktè jeneral. Ou pa ka, jisteman, chanje direktè jeneral sa yo nenpòt kouman si w di se dwa w ap fè, si w di ou respekte prensip. Paske gen yon seri de direktè ki sipoze pase devan palman, e se palman ki sipoze kòmsi valide yo. Epi prezidan li menm li nome. Kouman w pral fè sa si w pa vle eleksyon? Hein? Kouman w pral fè sa, jisteman, si w pa vle al nan eleksyon? Antouka, n ap kontinye avèk nouvèl yo. Jan nou te di w nan koumansman videyo a, Maître Claudy Gassant, le fameux, misye, li mouri. Misye mouri a Santo Domingo, an Repiblik Dominikèn. Kouman misye mouri? Pou lenstan, lèzotorite dominikèn yo poko bay twòp enfòmasyon sou sa k pase Claudy Gassant. Men sèl sa yo kominike, se ke genyen madan Claudy Gassant, Saradine Gassant, ki fè konnen ke misye te gen kowonaviris, epi misye te vin un peu depresif, bagay sa yo, e misye li pè soufri, epi li rale kouto, men li koupe gòj li, kòmsi li touye tèt li. Se sa madanm nan li menm li fè konnen. Sof ke, gen anpil moun ki fè konnen, On moun pa ka swiside tèt li avèk on kouto pou l, kòmsi pou l mouri jan Claudy Gassant mouri an. Konprann? Non. Yo fè konnen sa li pa ka on swisid. Si te avèk yon zam, une balle à la tête pou sa fèt dans l'immédiat, de manière automatique, la yo di swisid la li te kapab plis vrèsanblab. Men la, jan bagay yo ye la, jan bagay yo prezante a, enben, madanm nan sanble ap bay manti. M p ap akize pèsòn. M p ap akize pèsòn, men otorite yo nan peyi Sendomeng fè konnen yo jwenn dè zendis grav, siseptib antouka de refite tèz ke madanm nan li menm li evoke a. Ok? Tèz ke madanm nan evoke a pou l di se swiside Claudy Gassant swiside, enben, otorite yo di, a, yo jwenn de eleman ki pèmèt ke yo mete tèz sa a de kote e jodi a la, ankèt la, l ap fèt sou baz asasina. Sou baz asasina, paske yo kwè sensèman ke Claudy Gassant a été assassiné. Imedyatman nouvèl la sikile sou rezo sosyal yo, men rapidman, gen yon konparezon ki gentan ap fèt. Piske Claudy Gassant li mouri, imedyatman lapolis nan peyi Sendomeng arete madanm ni, enben anpil moun sou rezo sosyal yo la estime jodi a la fòk Martine Moïse ta nan penitansye nasyonal egalman. Se sa yo di, sof ke, sof ke, se pa ditou, ditou, ditou la menm choz. Se pa ditou, ditou, ditou la menm choz. Claudy Gassant mouri lakay li, pa gen etranje k antre lakay li. Se li menm, madanm ni, pwobableman pitit li k ap viv avèk yon seri de lòt moun nan kay la. Epi, li mouri la kòmsa, bò 2 zè ou 3 zè de laprèmidi, konsa konsa. Epi pyès moun, pa gen moun ki nan kay la ki te tande lè l t ap tante touye tèt li a. Paske menm si yon nèg ap touye tèt ou, a kouto anplis, gon nivo de soufrans ou p ap ka gade pou kont ou. Ou p ap ka kenbe, kòmsi Claudy Gassant ap swiside tèt li anndan kay la, epi madanm ni, lòt moun ki nan kay la pa tande anyen, anyen, anyen. La li nòmal. Li nòmal nenpòt moun k ap fè ankèt se bon. Sof ke nou menm nan peyi Dayiti, se grimas n ap fè, nou pa gen ankèt, nou pa gen lajistis. E dosye Jovenel Moïse sa a fè m plis wont pou nou toujou. Paske, wè nou menm ki anndan sistèm jidisyè sa a, k ap pran pòz nou se gwo avoka, gwo jij, gwo sesi, gwo sela, si nou te gen nen nan figi nou avèk dosye Jovenel Moïse sa a, nou ta sipoze wont. Brèf, se te yon parantèz. Wi, m t ap di, e m panse ke lapolis nan peyi Sendomeng, enben, yo byen fè. Yo byen fè. Paske la, bagay la, li yon ti jan konplike. Ok? Donk, lè w ap fè konparezon avèk le cas de Jovenel Moïse, le cas de Martine Moïse, ou mechan. E mwen menm, bon, de tout fason, m wè gon seri de nèg k ap fè l. Bon, se de nèg ki pase tout vi yo ap fè sa, atèl pwen jodi a la, yo pran yo, zanmi yo, fanmi yo, akolit yo, kòlèg yo fin touye Mèt Dorval, epi jodi a la, yo pran tout chay Mèt Dorval la, yo lage sou do Martine Moïse. Donk sa, hein, di ke se Martine Moïse ki touye Jovenel Moïse, li pa twò chè pou nèg yo. Ou konprann? M wè yo sou rezo sosyal. Bon, mwen m gade yo epi m ri. M di franchman sa se du journalisme. Sa se du journalisme. Se pa ditou, ditou, ditou la menm choz. Martine Moïse lakay li avèk mari l, gon gwoup mèsenè ki antre, zam a la men, nou wè videyo, nou tande, moun yo pale, hein, gen de ankèt k ap fèt, yo gentan jwenn on seri de eleman. Ok E li menm, li manke mouri, l viktim. Martine Moïse jodi a s on viktim. Men madan Claudy Gassant, li s on sispèk. E lè w pran Martine Moïse, ou fè l pase de viktim, ok, donk temwen, viktim, etc., avèk yon sispèk, jiskaske pou w ta rive enkilpe l, enben jisteman ou gen anpil bagay pou fè. E talè a m te poze nou yon kesyon, m te mande nou ki diferans nou fè antre temwen avèk yon sispèk. M ap di nou an bon kreyòl, yon temwen se yon moun ki genyen kèlke choz pou l di e an fonksyon de sa l tande, an fonksyon de sa l wè konsènan yon krim oubyen yon deli ke bon, ki komèt nan tèl ou tèl zòn. Ok, sa se yon temwen. Men yon sispèk, medam e mesye, se yon moun ki sanble enplike nan yon krim ki fèt. Lè m di sanble, sa vle di gen de zendis, gen de eleman klè ki montre vrèsanblableman ke moun sa a, li gen yon bagay pou l wè ak krim ki fèt la. Swa l te patisipe ladan l, swa se li ki fè l kòm otè, hein, otè materyèl, swa li te patisipe nan komèt krim sa a, etsetera, etsetera. Èske n byen tande? Yon temwen se yon moun ki gen yon bagay kèlkonk pou l di an fonksyon de sa l te wè, sa l te tande konsènan yon krim ki fèt. Men yon sispèk, medam e mesye, enben, se yon lòt bagay paske pou sispèk la genyen dè zendis, m ta kapab di menm grav e aparan, ki montre vrèsanblableman qu'il a pu participer justement à ce crime. Èske n byen konprann? Se sa ki difè. E, se vre ke se pale n ap pale, ou ka pa wè diferans lan. Men, gen yon gwo diferans antre temwen e sispèk. Kontre temwen an, pa genyen jisteman de eleman ki montre moun nan te patisipe nan krim nan. Men li enpòtan pou m fè n konnen tou, a nenpòt kèl moman pandan pwosedi a, stati moun nan ka baskile rapidman. Li ka soti de temwen a sispèk an fonksyon de eleman ke jij la, li menm l ap jwenn pandan ke l ap mennen ankèt la. Ou gen dwa te yon senp temwen, sitwayen, epi ofirammezi ankèt ap avanse, ankèt ap avanse, ankèt ap avanse, epi yo vin jwenn ke se ou wi ki te fè krim nan. Sa vle di tout sa ke m ap di la, sa pa vle di mwen retire pèsòn nan sa k pase Jovenel Moïse la. Se ankèt la k sipoze mennen nou sou moun ki koupab yo. Se pa nan radyo pou yon seri de nèg kòmsi mande anraje ap site non Martine Moïse, Martine Moïse kòm moun ki touye Jovenel. Li inadmisib. E mesye nou ta sipoze wont pou nap fè sa. Paske madanm sa nou fèl mal deja a bouch nou. Nou touye mèt Dorval nou lagel sou dol. Jis pou nou kapab pwoteje tèt nou, pwoteje tèt, pwoteje akolit nou. Nou konnen ki fè zak la. Hein? Contre Martine Moïse jodi a, ben, selon eleman ke dcpj genyen, jiska mentnan, pa gen pyès endis ki montre ke Martine Moïse li gen yon relasyon jisteman avèk moun sa yo ki enplike nan zak la. Ok? Martine Moïse se jis yon temwen tankou tout lòt temwen. E jan ke m te di l avan yè, m t ap pale an prive avèk yon zanmi jounalis, m t ap eksplike, paske l di m, Wendy, Martine Moïse se pi gwo temwen, se eleman ki pi enpòtan nan ankèt la. M di l non frè, se pa vre. Martine Moïse pa eleman ki pi enpòtan nan ankèt k ap fèt la sou dosye Jovenel Moïse la. Martine Moïse pa eleman ki pi enpòtan. Martine Moïse s on temwen menm jan avèk moun ki ap travay kay Jovenel Moïse pwobableman. Konprann? Avèk fam de menaj la, si l te la, hein, kisa l te wè, se pratikman menm eleman an. Martine Moïse, li vin gen yon enpòtans anplis paske jisteman se madan prezidan an li te ye, se li ki te nan chanm nan avèk prezidan an lè ke prezidan an viktim nan. Ok? Li ka gen plis bagay pou l di, men pa panse ke jisteman lankèt li sipoze repoze eksklizivman sou sa Martine Moïse pral di e sou sa Martine Moïse ka pa di. An 2021, jisteman, fòk lajistis ayisyèn mete l nan yon nivo pou ke li fè teknoloji a pale pou li e an fonksyon de eleman teknoloji a pral pèmèt ke l gen, li pral fòse moun yo pale jisteman. Prè d'un mwa aprè ke Jovenel Moïse fin mouri asasine jan ke l mouri asasine a, li inadmisib jodi a pou ke nou pa ka konnen kiyès ki te finanse veritableman operasyon sa a ki abouti jisteman a l'assassinat du président Jovenel Moïse. Hein? Li inadmisib. Et le pire, mesye, franchman, jan m te di l talè a, nou ta sipoze wont kòm moun, kòm chèf, kòm otorite nan peyi Dayiti. Sa k fè m ap poze tèt mwen kesyon lè m wè nèg ap goumen pou pouvwa nan peyi Dayiti, m ap di, men poukisa n ap goumen la finalman? Paske se bagay akayik nèt. Mesye, nou fè Ayiti wont nan je lemond. Lè m ap gade kòman de Kolonbyen ap pale, yo di w yo etone pou wè kouman bagay sa ap fèt, kouman ankèt sa ap fèt. Prè de mwa lèzami, poko gon jij denstriksyon sou dosye a. Lapolis Nasyonal Dayiti kenbe dosye l nan men l, komisè gouvènman kenbe dosye l nan men l, ap fè tenten, fè grimas, ou gon gwoup moun la ki nan prizon, ou pa konn si se an gadavi yo ye, si an detansyon, ki stati yo anndan prizon an. Pyès, yo pa sezi pyès jij. Se petèt 2 mwa aprè oubyen 1 mwa e demi aprè nou pral sezi yon jij, mesye. Se sa nou wè lalwa di. Alòske, ankò yon fwa, m ap repete l, m repete l, m repete l, m repete l anpil. M ap repete l paske sa a se yon verite nou sipoze konnen. Nou anfas yon krim ki gen yon dimansyon transnasyonal. Sipoze genyen une sorte de coopération judiciaire entre la justice haïtienne et la justice américaine. Nou kapab ensere la justice colombienne ladann tou, poukwa pa la justice dominicaine. Depi w pale de coopération judiciaire, ou pa wè komisè gouvènman, ou wè justement le juge d'instruction, le cabinet d'instruction. Paske gon seri de demand ki sipoze fèt e yo sipoze soti eksklizivman nan men jij denstriksyon an. Konprann? Jodi a la si gon demand dekstradisyon pa egzanp ki sipoze fèt, kiyès ki sipoze fè l? Se le kabinè, se le jij denstriksyon, se pa komisè gouvènman, se pa Léon Charles ki pral annik rele ameriken yo pou di nou bezwen tèl moun voye yo vini pou nou. Non, mesye sispann fè demagoji nan figi moun. Sispann fè demagoji nan figi moun. Mwen e sa k fè, lè m tande nèg ap di, a se Jovenel Moïse ki pwoblèm peyi, m ri. Ou gon bann nèg ki al lekòl swadizan, lè yo nan lari, lè yo nan radyo, pale fò pase yo pa gen, men lè anndan reyalite a kòm responsab, se tenten y ap grennen. 1 mwa aprè anviwon, paske la nou premye out, ret 6 jou la, dans 6 jours ce sera un mois, mesdames et messieurs, ça fera un mois depuis Jovenel Moïse mouri asasinen. Epi jiska mentnan, on jij, yo poko janm sezi on jij denstriksyon. Alòske komisè gouvènman, lapolis konnen, aprè 24 è, maksimòm 48 è, bon, jiska 72 è, yo ta sipoze jisteman, yo ta sipoze voye dosye a bay on jij ki li menm gen misyon pou l enstwi. Le commissaire gouvernement, le commissaire du gouvernement, une fois que li mete aksyon piblik an mouvman, li mete aksyon piblik an mouvman, li pa gen pou l ap fè ankèt. Antouka, li te enpòtan pou nou te fè ti pale sa, pou nou te ede w konprann, hein, fè diferans lan entre le cas de Claudy Gassant et le cas de Jovenel Moïse, et en ce qui concerne leur femme, pou nou di se pa ditou, ditou la menm choz. E Sarah Jean Gassant avèk Martine Moïse, se pa la menm choz ditou, yo pa gen menm stati. Hein? Si Martine Moïse se yon temwen, Sarah Jean Gassant kapab byen yon sispèk. Wè m byen di li kapab byen yon sispèk an fonksyon de eleman ke les autorités dominicaines yo gen nan men yo nan moman n ap pale la. Paske ankò yon fwa, Claudy Gassant li mouri lakay li, pa gen etranje ki antre, epi li mouri anba kout kouto. Men Jovenel Moïse, li mouri asasine pa yon gwoup mèsenè ki yo menm avwe jisteman yo te patisipe nan bagay la. Konprann? Madanm nan manke mouri. Sa vle di yo pa gen menm sa. Sa vle di sispann mesye. Nou detwi Martine Moïse twòp deja. Ba l tan. Ba l tan pou l kapab jisteman e fè dèy mari l jan ke l sipoze fè l la. Paske sa n ap fè a, li pa lòt bagay ke mechanste. Ok? Li pa lòt bagay ke mechanste. Bon, se n ap rete la. N ap rete la. Nou te vle pale w de Ariel Henry ki ap pran yon seri de desizyon, men n pa vle videyo nou an twò long aswè a. N ap rete la. N ap pale avèk ou nan yon lòt videyo pli ta. Pa janm bliye sa. Yo rele m Wendy Phel. Pitit Bondye a. Je vous aime.